moman nan vi w, sa k fè moman sa, moman sa n pase la, ou p ap jwenn li ankò. Si w pa t pwofite moman sa, ou p ap jwenn li ankò. W ap jwenn yon lòt, men e pa sa. Si w pa pwofite pre Bondye, ou pa konn aprè sa k pral gen la. Gen moun la k konnen m, men sa m pral di a, m vle bwose l e pou m ateri avè l. Mwen kwaze yon demwazèl, yo de, ki pral sòti yon foto. Poukisa foto sa yo sòti a? Entèl pran mari l, li pral detwi l. Pandan w chita la, pa konn konbyen plan k ap fèt sou vi w. Se pa Bondye bay dirije vi w ka fè koulama. Paske si pwòp fanmi w ka detwi l, m pa bezwen di pou moun deyò. Mwen menm, m gen pwòp tonton m, pwòp tonton m ki ban m pwazon 2 fwa. Ebyen, pandan m pral boule badji a, Bondye di poukò w prale, m di Seyè, kwè poukò m, li di poukò w prale. Paske konba sa, m ba w gras pou li. Tout moun m rele, menm frè 1000 frans, afè pa m, m rele m pa jwenn li. M rele pastè m, frè Valo, lòt, m pa jwenn pyès. Bondye di pou kò m prale. Men yo vin chèche m sou machin, men m prale pou kò m. Lè m moute machin sa m wè, diri a pwa, koka, kola, ti kola blan, gwo grenn pwason, m di o! Tonton, pou kiyès bagay sa yo? Li di lè w pral bay dyab manje, lè w pral voye met dyab deyò, fò mete fò bay manje remèsiman. M di jan m te grangou la a. M kòmanse pran depi nan pwason an, m manje rèk diri, m di si dyab panse l gen dyab, men dyab li la manje m mwen. M pran divi an m al lakay mwen avè l. Epi lè m rive nan lakou a, M pa kache di w, bagay m konn wè nan fim, bagay m konn wè nan fim. Moun ki konn gade fim Le Seyè dè Zayo, w a konprann. Nèg sou gwo cheval nwa, gwo lans, plizyè kòn, koulèv sèt tèt. Kòmsi yo konnen y ap vin mete yo deyò. Yo ansene lakou a. Espas sa twò piti pou moutre w espri k anndan sa. Gon yon bèt anndan an, on bòzal li kont pou kouvri lakou a sèlman. Ebyen, moun ki vin avè m nan souple, se li ki te apre gèn mwen, li ki chèf, sa boutèy ki te panche a, paske lòt de yo gentan pran Kris. Dat m vin la a, moun ki te wè m antre la yo, m antre lakou a, misye pa janm met pye penetre lakou a non. Paske l di si l antre dyab la ap tou touye l. Li pa antre non. Li pa antre. Ebyen, pandan l pa antre, mwen sa m vin fè a, sa Bondye voye m fè a, li m vin fè. M rale fanmi k la yo, m ba yo kouvèti. M rale sa k gen pou vini yo, m ba yo kouvèti. E m di dyab ban m lakou a. Ebyen, e pa voye moute, m di w al sou YouTube, tape Armstrong Norusca, al sou foto m w ap wè tout. Ni lè m libere fanmi manman m, ni lè m libere fanmi papa m, w ap wè tout. Ebyen, imedyatman m fin libere fanmi an, sa k pa t ka fè timoun fè timoun. Sa non yo te mare, yo delage. Sa k pa t ka pati, yo pati. Sa k pa t ka fè kay, yo fè kay e yo fè siksè. Aktyèlman, grann mwen, l ap viv byen. Y ap viv anpè. Bondye kanpe nan mwen pou m pwoteje fanmi sa. Gen moun la a, Bondye pa rele w sèlman pou ou. Li rele w pou fanmi w. Li rele w pou katye w. Li rele w pou peyi w. Li rele w pou lemonn antye. Fò pa jwe avèk vi w. Gen bagay Bondye fè pou ou, li pa fè l pou li. Gen bagay Bondye oblije envante l pou ou, li pa envante l pou li. Fò pa jwe avèk vi sa Bondye met nan ou a. Gen de moun ki nan lari a k ap mache jèn gason, jèn fi. Lè w gade yo, ou pa tris? Bondye anndan nan pa tris? Jèn fi k ap mache toutouni nan lari a, ou pa tris? Ou se gwo sèvant Bondye? Non. Gen moun se nan yon pye bwa yo mare l. E nan yon sous dlo, gen moun se nan kalbas yo mare l. Ou pa sèvi Bondye pou ou sèlman. Pou m fini, lè m pral libere fanmi manman m kounye a se yon lòt bagay. Se pandan yon pwogram pral tèmine nan vandredi, la nan chat la. Pandan gen moun la ki te nan maryaj la. Pandan grann mwen te gen pou l te marye avèk granpapa m nan samdi e nan vandredi, ènmi an ale pou l tiye toulède. Madan Jack, madan Petyèl. Epi gon vwa ki di m, pandan m ap Paske pwogram nan fini, m ap mete son an dedan. Gon vwa ki di Armstrong. M voye je m pa wè moun, se mwen sèlman k anndan. Vwa di Armstrong, m di a mwen kiyès atò. Li di moute nan peyi w kounye a, paske demen grann ou ap marye, si w pa moute aswè a l ap mouri. A tout papa w. M di, se premye fwa m pral nan peyi m a lè sa a. Li gentan 9è, m ap moute nan peyi m a 10è diswa. On moto m prete. E pandan m pran moto m moute, gon kantik ki vini, gon vwa ki di, machin sa k ap vini an, fout tèt ou anba l. Machin nan vini, vwa di fout tèt ou anba l. Pandan machin nan fin pase, m santi gidon an souke pou m al foure tèt mwen anba machin nan. Epi, lè m gade, m wè de zanj. Youn isit mwen, youn isit, epi m ap afranchi. Pandan m ap antre, men wè gon ti sin limyè nan papòt grann mwen an. Malfektè a gentan limen bouji. Tout moun yo gentan andòmi nèt. Li desann anba, li wè sa yo gentan ap dòmi, li tou fè yon simagri nan pòt la, tout moun bèbè. Men grann mwen dòmi avèk granpapa m, li oblije antre nan simagri a pou l fè espri antre, pou l tiye tout nèt, pou l toufe yo. Pandan m parèt a moto a, misye poul filè mwen nan kouri. E wè, sou otorite pawòl Bondye, sou pisans Bondye an ban m nan, malfektè sa a, m ap site non l ki se Iv nan chat la, si l pa repanti l ap mouri mal. Mwen pran otorite sa. Si misye pa repanti l ap mouri mal. Pase fò l pran Kris. Ebyen, imedyatman m parèt, m wè tout bagay yo atè a, misye gentan kouri. E m lonje men m, pòt grann mwen an ouvè, yo sòti. Grann mwen sòti de men anlè, a dlo nan zye. Papa m sòti ajenou. Li di, ban m Kris. Granpapa m. Pandan papa m ajenou, Bondye pase nan lòt nivo avè m. Epi m di, Bondye ap tann yon bagay, yon deklarasyon pou fè. Misye di, depi se boutèy ki te anndan an, m ap remèt yo. Pandan n ap pale a, gen boutèy kote m t ajenou an toupre k ap moute tè. Gon ti chanm kote granpapa l ansere papa l te, li al pran makout la ban mwen. M flank boule tout nèt. E m di dyab si w kapab vin manyen m. Paske se yon pa anyen w ye. Ou sot nan syèl la, Bondye pran tout galan ki te sou do w. Li vide w atè. E ou tèlman pa gen kò, se nan kò e nan moun ou pase pou jwenn fòm. Pandan m ap pale a vide m atè. M gen lè cheriben, m gen lè serafen, m gen lè 24 vyeya ki akonpanye m. E m pa ka detwi. Ebyen fanmi an, yo libere pou jamè. Nan demen si Dye ve, grann mwen ap marye kounye a. M kanpe nan maryaj la. M di malfektè m konnen w la. M konnen w la e moun sa yo pap mouri. E lakou sa a m plante drapo Kris ladan l. Si w vin la a pou detwi, w ap pase oubyen w repanti. Apre maryaj la, misye rejwenn mwen. Misye di, frè m, m mande w padon, m mande sa k te pase m. M di, frè m, repanti pou repanti. Paske mwen menm, Labib di m, konba pa m nan pa chanèl. Li pa chanèl. M pa gen pou m batay kont frè m nan, kont sè m nan. E si frè m nan ta leve kont mwen, se Satan ki moute kont li, ki moute tèt li. Si Jida te ka rale de epe, Pyè te rale de epe ki di sè kont, se paske ènmi an pase nan nan feblès li pase. Men se pa avèk moun nou gen pwoblèm, men se avèk ènmi ki dèyè l la. Nou p ap di w plis, que Dieu vous bénisse. Mèsi.